Mes amours, kòman nou ye? Nou anfòm? Èske nou anfòm? Èske nou poze? Ou konnen, gen 5 bagay yon fi ta renmen lakay mari l, pou mari l fè pou li. Premye bagay yon fi ta renmen nan men yon gason, se senserite. Dezyèm bagay fi an ta renmen pou nèg li sansib pou li. Ou konprann, lè nèg ou sansib pou ou, lè mari l sansib pou li, li santi l fyè de li menm. Twazyèm bagay yon fi ta renmen pou yon gason ba li tan ou, ba li tan, menm si w ap fè, w ap travay, men gon jou ou dispoze l avèk fi sa, ou gen yon tan pou li. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, ou pa bay sèlman travay lan tan ou, men ou kreye yon tan pou bay fi an. Non sèlman fi an tou, m ap pale nan sa fi kounye an, men aprè m ap fè pou gason an. Ok? Ou bay madanm ou tan ou, oubyen ou bay girlfriend ou mennaj ou tan ou. Fi renmen sa. Montre l ke l se yon fanm. Fè l santi l se yon fanm tout bon, ki gen fanm nan fanm ni. Fanm renmen l. Katriyèmman, fi an bezwen respè. Li ta renmen mari l respekte l, mari l pa fè l kenenpòt bagay, mari l pa fè sotiz sou li. Ou konprann? Mari l ankadre l kankou li pa pral pran fi agoch adwat sou li. Respè mityèl. Li renmen sa. Fi renmen respè. Ou trete l like a queen, like a princess. You know? Senkyèm bagay fi an renmen pou nèg li fè pou li. Ou konnen ki sa l ye? Stabilite l. Stabilite l, mete li yon kote li santi li nan li menm, li nan po l, yon kote li abite, l santi l byen. Ou konprann sa m di w la? Mete l yon kote l santi l byen. Lè w fè sa, madanm ou ap kontan, l ap santi li vrèman santi l byen. Se konsèy sa a mwen pote pou nou. Toujou cheri madanm nou. Toujou fè l santi l bèl. Lè ou sòti, pote yon ti flè pou madanm ou. E lè ou vin, lè ou rantre, toujou mande l, kòman ou te pase jounen w cheri? Mwen te miss ou cheri. Mwen santi mwen ap travay, men se pa mwen menm k ap travay. Mwen santi ou manke m, ou konprann? Toujou ba l, ou konprann? Toujou montre l ke kòmsi li espesyal nan lavi w. Se yon moun kòmsi ou ta santi fò l ta toujou avè w, menm delè ke w ap travay, tankou fò l ta bò kote w, bagay sa yo. Ou konprann sa m di w lan? Si w fè 5 bagay sa yo pou fi an, panse fi sa a, l ap respekte w, l ap santi li pa t ap menm travay, li ta renmen lè w pral travay pou l ta akonpanye w, paske fi renmen sa. Fi renmen sa lè w ap montre l ke ou renmen l tout bon, ou konprann? Se pa fake love m ap di nou la non, m ap di nou moun ki renmen tout bon, moun ki damou tout bon. True love. I'm talking about true love, not fake love. Se ti konsèy sa m te pote pou nou mesye m yo. Toujou montre madanm yo, madanm nou, li espesyal nan lavi nou. Ok, se te Stéphanie. M ap vini avèk pa nou yo, mesye. M ap vini avèk videyo, m ap vini avèk pawòl pa nou yo tou. Kòman pou medam yo montre nou ki apresye nou tou. Kòman pou yo ban nou lanmou pa nou tou. Ou konprann sa m di w lan? Se te Stéphanie Pierre. So, enjoy videyo m yo, share videyo m yo, e like videyo mwen yo, konprann? So, mwen renmen nou. Je t'aime tous. Bye bye, au revoir. À la prochaine.